sa di la menm? Yon vèsyon oubyen kopi yon liv oswa tèks pibliye. Si w tcheke Amazon, mwen gen edisyon, e mwa sa, edisyon. Mwen gen Jean Racine, se yon notebook, e ki anotasyon, bon, anotasyon ap vini kanmenm daprè mwen nan sans sa. Anotasyon se sa ki nan maj kaye a, nan maj liv la. Gen de liv tou yo mete yo anba, yo note yo, yo nimewote yo pou byen di w, epi w konnen mo sa a, yo esplike l pou ou, mo enpètinan yo. M di ay, enhen. Ale sa k anotasyon. Bon, ann kite sa la. Ann vanse ak sa pito. Sa li menm se edisyon. Alò, jan m di nou, m gen Jean Racine, se yon notebook ki gen pwovèb, diksyon lakay, dikton lakay nan maj kaye a, fèy liv la. Li enteresan. Se konsa l ye. Pwovèb. M kwè m ekri, m gen yon lòt edisyon ankò anlè a se Konesans vodou. Ayibobo! Sòt de diksyonè. Sa li menm li kendo. Li pa yon aktyèl fizik. Book, liv, li jis dijital. Panse mete Shakespeare ke m tradui a. E Shakespeare m tradui a. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Shakespeare m tradui a. E kòman Shakespeare sa rele menm gade m bliye. E. M di ay, enhen. E. Wi, m tradui twa Shakespeare, m tradui Hamlet, Othello, ak Romeo et Juliet. Kote mete yo anlè a? Edisyon, edisyon. Men. Se konsa l ye. Edite, edifye, edite, edite osi, edite. Tanbou n frape fòs nou goumen.